Welcome guys, byenvini nan pati 2 videyo sa kote ou pral aprann kòman ou kapab kreye yon kanal YouTube san montre vizaj ou an 2026. Ou menm ki potko gade premye videyo m te fè a, m konseye w al gade l men premye videyo a pou w kapab konprann dezyèm pati videyo sa. San ou pa gade premye pati a, ebyen l ap difisil pou konprann kisa m pral fè nan pati videyo sa. Ou menm ki potko abòne avèk paj la, se pi bon moman pou fè sa. W ap klike sou bouton ki make s'abonner a epi ou pral bezwen aktive klòch notifikasyon an. Sa se yon fason pou toujou resevwa videyo m ap lage sou paj la. Yon lòt fason pou ankouraje nou nan travay la, se toujou like videyo yo epi pataje videyo yo avèk yon lòt moun. Nan premye videyo a, nou te sible nich n ap fè videyo a, nou te kreye logo, nou te jere deskripsyon, nou te jere paj kouvèti. Nan dezyèm pati videyo sa, nou pral chache ide videyo pou n kapab poste sou paj la epi pou n kòmanse jenere revni ansanm avèk paj la. Kisa w pral bezwen fè pou w jwenn videyo nan nich sa? M ale sou ChatGPT, pa bliye, kanal mwen an depi nan kòmansman videyo a, li te baze sou Dark History, ann di istwa kache. Ebyen, m t ale mande ChatGPT pou l ban mwen kèk mo kle. Avèk mo kle sa yo, m ap kapab fè rechèch sou YouTube la epi m ap jwenn videyo ki apwopriye avèk nich mwen an. M pral sible videyo pou m kapab repwodui videyo sa yo nan nich pa m nan. Se sa k fè, si w potko gade premye videyo a, li esansyèl pou gade li pou w kapab konprann tout ti detay m pral montre nan videyo sa la. M ap chwazi youn nan mo kle sa yo epi m pral mete l nan ba de rechèch YouTube la pou m wè ki videyo ki sanblab avèk sa m bezwen fè a. M ale nan ba de rechèch YouTube la, m mete mo kle ChatGPT ban mwen, aprè sa m fè rechèch la. Men byen avan sa, m ap tradui paj mwen an an fransè pou n kapab pi byen konprann sa m ap fè yo la. Paj la li menm li deja tradui an fransè. N ap wè lè nou fin mete mo kle sa ChatGPT ba nou an, li kapab nan plizyè branch. Depi w fin mete l la, w ap jwenn videyo ki apwopriye avèk sa w fè rechèch la, epi w ap desann pou w fè rechèch videyo ki mache plis yo. Men kounye a la, gen yon bagay ou sipoze konnen nan YouTube la. W ap wè lè w fin mete mo kle a, y ap ba ou yon pakèt videyo ki gen 3 zan, ki gen 4 an nan espas sa la. Men se pa sa nou vle, oke? N ap wè videyo 5 an, se pa sa nou vle. Nou pral bezwen filtre rechèch n ap fè a. Pou filtre rechèch la, ou pral bezwen moute nèt nan pati YouTube la adwat, w ap wè opsyon ki make filtre. Lè w fin klike sou li, kounye a la ou pral filtre videyo yo. Nan espas sa la yo ba w posiblite pou chwazi videyo ki fèt nan mwa sa, semèn sa oubyen jodi a. Men m konseye w lè w ap fè rechèch pa w la, li mèt nan kèlkeswa domèn nan, pou chwazi yon mwa pou rive jounen jodi a. M ap chwazi semèn sa pou m gade ki videyo ki soti nan nich mwen an. Pa enkyete w de sa ou wè ki parèt adwat sou YouTube mwen an, se yon ekstansyon, oke. La, lè w fin filtre rechèch YouTube ou a, ou pral jwenn yon pakèt videyo ki fèt nan semèn sa la. Pa enkyete w si w wè yo ba w videyo 5 an, men lesansyèl la, tout videyo ki fèt nan nich ou semèn sa, w ap jwenn yo san pwoblèm. Kòm mwen menm m te gentan filtre videyo ki fèt semèn sa, n ap wè m prale sou premye kanal sa. Kote kanal sa li menm se yon kanal ki fèk kreye. Kounye a kòman m filtre videyo m yo? Depi w ta wè yon videyo nan nich ou sible a nan dènye jou sa yo ki fè yon pakèt views, ou mèt vizite kanal la. Sa se sa m fè. Tankou paj sa lè m analize li, se yon bon paj li ye. Deja paj la li menm li gen 49 videyo epi li gen 4720 abòne. Gras avèk ekstansyon an, w ap wè ki kantite views moun sa li menm li fè 7 dènye jou yo, ki kantite lajan li jenere, oke. Men se pa sa ki enterese nou, se videyo yo. Si w ale, ou desann nan videyo moun nan li menm li fè, ann eseye play youn. N ap wè videyo sa li menm li gen 3 zèdtan depi l soti. Si n gade videyo sa, se ak imaj li jenere a, se avèk yon vwa off. Kounye a la, si w ta bezwen repwodui videyo sa, ki deja nan nich ou, ou pral bezwen fè yon capture d'écran nan entèfas la epi w mande ChatGPT pou l ba ou yon istwa ki match avèk videyo sa ki viral la. Pou pi senp, nan videyo ou wè ki mache a, ki pa gen anpil tan ki soti a, sa se yon egzanp m ba nou, ou kapab desann anba nèt pou w pran transkripsyon videyo sa. W ap klike nan deskripsyon an. Aprè sa, ou desann anba nèt, w ap wè opsyon ki make transkripsyon. Depi w ta fin klike sou afficher la transcription, tout mo ki site nan videyo a, y ap parèt nan transkripsyon an, ou kapab kopye transkripsyon an, yo ba w posiblite pou kopye l, epi ou kapab ale sou ChatGPT, epi ou mande ChatGPT yon istwa similè ansanm avèk sa w voye ba li a, epi ChatGPT li menm, l ap jenere istwa sa ba ou avèk yon lòt tit ki prèske similè avèk videyo sa ki viral la. Kounye a la, m konnen ou kapab di kòman m pral jenere vwa yo. Pou fè vwa off sa yo, si ou gen CapCut, ou konn itilize CapCut, ebyen w ap kapab fè li anndan CapCut. Sa se yon lòt videyo apa, men pou m kapab fè videyo sa yo pou ou, fòk ou montre m videyo sa li menm li enterese w nan yon kòmantè, nan yon like, aprè sa mwen menm, m ap dispoze pou m fè yon videyo konplè pou ou. Se pa kanal sa ki gen ase. Men kanal sa m vizite ansanm avèk nou an, li gen bèl pèfòmans. Pi nan sa m te filtre yo ankò, n ap wè m te jwenn kanal sa. Kanal sa li menm lè n analize li, li gen 48 videyo e li gen 10,200 abòne. Ki kantite views moun sa li menm li jenere se 35,396 views. E ou sipoze konnen depi w fin kreye yon kanal YouTube, li sipoze vin tankou yon travay pou ou. Ou oblije vin esklav YouTube la. Nan ki sans ou pral bezwen poste videyo chak 2 jou oubyen chak yon jou. Pou w jwenn rezilta, fòk ou gen konsistans. Se menm jan avèk yon biznis, biznis la li menm, w ap fè li, fòk ou toujou ouvè l pou kliyan li menm li kapab vini. Ebyen de menm tou pou kanal YouTube la, ou pral bezwen poste videyo toutan pou moun kapab wè kanal la epi kontni w ap lage yo, m garanti w y ap enterese moun yo epi moun yo menm y ap abòne ansanm avèk paj ou a pou yo jwenn plis videyo w ap lage toujou. Si pa egzanp ou di w ap lage videyo jodi a epi aprè yon mwa oubyen 2 mwa w ap lage videyo, Kanal sa li menm l ap difisil pou pran. Menm jan m te di avan, w ap sible nich ou gen pou fè videyo a epi ou pral chache videyo sou YouTube ki nan menm nich ansanm avèk ou a, w ap filtre videyo yo, se pa tout videyo ki mache, epi w ap swiv paj sa yo alalèt pou gade ki tip videyo ou kapab kreye. Ann pran yon egzanp byen senp de paj sa. Paj sa li menm li te kapab fè siksè, men kounye a la, ann gade, ann analize paj la. N ap wè paj sa ki poste 2 videyo ki gen 4 mwa, aprè sa ou wè paj sa li menm, li te vin ralanti, se tou avanyè la li vin repwograme avèk videyo l yo. Kidonk sa se yon paj ki vrèman malad pou moun sa li menm, li retounen remonte paj sa ankò, li pral bezwen konsistans, paske bagay yo se konsistans yo ye. Men yon lòt bagay ou sipoze konnen, nan sa m te filtre yo, nan nich videyo m te filtre yo ki gen rapò avèk sa m gen pou m fè a, m ale sou paj sa. E avantaj ou pral genyen, si pa egzanp ou ta fini klike sou yon videyo, ou pral jwenn lòt rekòmandasyon ki konpatib avèk videyo w ap gade a. E se lè sa tou, ou pral plis jwenn videyo ki konpatib avèk domèn ou an. Epi videyo sa, ou pral bezwen ale sou ChatGPT pou fè l refòmile tout transkripsyon videyo a pou ou, epi ou menm pou pwodui pwòp videyo pa w. M konnen ou pral di kòman m kapab edite videyo sa yo, kòman m pral jenere imaj sa yo. Ebyen gen yon pakèt entèlijans atifisyèl ki la, w ap kapab jenere imaj yo san pwoblèm epi w entegre yo nan CapCut. Gras avèk transkripsyon ChatGPT pral ba ou, ou pral bezwen entegre yo nan CapCut. Epi gras avèk CapCut, w ap kapab jenere yon vwa off ansanm avèk transkripsyon sa yo. Menm jan m te di a, si pa egzanp, ou ta fin klike sou yon videyo ki nan nich ou a, ou pral jwenn lòt rekòmandasyon chanèl. Aprè sa, se tout chanèl ki gen rapò avèk branch mwen an. Pa enkyete w si w wè lang videyo sa yo diferan. Sa k pi enpòtan se transkripsyon an. Depi w fin gen transkripsyon an, ou pral bezwen ale sou ChatGPT, epi ChatGPT li menm, l ap jere tout bagay pou ou an jeneral. Sa se dènye chanèl m te sible ki vrèman, vrèman, vrèman efikas. N ap wè chanèl sa li menm, li gen 223 000 abòne, li gen ase 75 videyo. Se yon chanèl m pral kopye anpil pou m kòmanse jenere videyo. Epi n ap wè chanèl sa li menm, 7 dènye jou yo, li jenere 79 291 views. N ap wè tip videyo moun sa. Ann di pa egzanp nou ta klike sou li. Li gade videyo chanèl sa, n ap wè se plis imaj li fè animasyon nou. Kidonk pa gen anyen ki konplike, ou kapab swiv kanal sa. Si se nan menm pati avè m w ap fè videyo epi pou w jwenn siksè ansanm avèk videyo ou pral fè yo. Tit yo ankò, ou pa bezwen enkyete w, gras avèk ChatGPT w ap jwenn yon pakèt, yon pakèt tit sèlman. Chwazi sa k plis apwopriye avèk videyo a epi pou w poste sou entènèt la. La n ap analize kanal la nèt, se sa ou menm ou gen pou w fè. Epi yon lòt bagay ou sipoze konnen ankò, avan w lage nenpòt videyo sou kanal YouTube ou a, ou pral bezwen chofe kanal YouTube sa. Kòman ou pral chofe li? Se like videyo ki nan kategori nich ou pral fè videyo a, ou kapab fè yon kòmantè pou algoritm YouTube la li menm li konnen se yon moun k ap itilize paj la. Pase 15 a 20 minit sou paj ou a pandan 3 jou, ou kapab like, kòmante videyo ki nan branch ou a, aprè sa, ou kapab kòmanse poste kontni sou paj sa. Si videyo sa li menm li te enterese w e si ou vle yon pati 3 nan videyo sa, kòman ou kapab kreye yon videyo etap pa etap avèk transkripsyon ou vin jwenn nan yon videyo e kòman pou jenere imaj sa yo, fè m konnen nan seksyon kòmantè videyo a. Se kòmantè ou avèk kantite like ou ki pral pouse m fè twazyèm videyo sa. Epi, pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa.